Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Pa gen pèsonn ki ta renmen malad, pa gen pèsonn ki ta renmen soufri osi. Ebyen, jodi a mwen pral montre w yon remèd ki kapab ede w pou pa nan monte la desann lakay doktè tout lasent jounen. Si toutfwa w gen yon vye enfeksyon irinè k ap sakaje w, ou kapab fè resèt sa a epi lapè. Si toutfwa w pa genyen enfeksyon irinè tou, ou kapab fè l pou ede w a fè prevansyon. Si w malad nan ren, ren w atake sou yon fòm oubyen yon lòt, ou kapab fè l. Pa bliye Bondye voye w ansanm avèk ren an, ren w se filtè kò w. Ren an gen yon pakèt ti filtè ladan l. Sa vle di, le moman ke ren w ap mal fonksyone, gon pakèt lòt bagay nan kò w ki ap mal fonksyone. Ou kapab fè l tou si tansyon w toujou wo. Si w fè maladi dyabèt, ou kapab ranplase siwo myèl la pa 100% òganik lwil oliv la. Men sa w ap bezwen pou kapab fè resèt sa. W ap bezwen 100% òganik lay, w ap bezwen siwo myèl, w ap bezwen apple cider vinegar ki 100% òganik, sa n rele vinèg de sid la. W ap fè resèt sa, w ap kite l poze pou youn oubyen 2 semèn. Chak maten, w ap pran yon kiyè avèk yon ti dlo tyèd. Epi ou gen pou kòmante.